Nan lavi gen yon bann chemen. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonsoir mes chers abonnés. C'est un plaisir d'être avec vous. Question de vous présenter cette petite vidéo et en rapport au Covid-19, coronavirus. Et merci à tous ceux qui sont déjà abonnés à cette chaîne. Et si vous ne le faites pas encore, je vous donne l'occasion de vous abonner. C'est tout ce que vous pouvez faire pour nous afin que vous puissiez avoir de plus amples informations, des notifications quand nous publions d'autres vidéos. Vous serez notifié sans nul doute. Et je vous donne le temps de vous abonner à la chaîne si vous ne le faites pas encore, comme je viens de dire. Et je vous propose une pause. On sera de retour après la pause pour vous parler de coronavirus. Prezans nou jodi a nan videyo sa a, e mèsi ak tout moun ki deja sot abone. Nou pa la pou nou pale w de coronavirus, di w kote viris la soti, ke nou tout konnen ke tout premye babisiman viris la te fèt an Chin, nan yon vil yo rele Wuhan. E nou pa vini pou nou pale de plis sa. Nou la pou nou pale egzakteman de sa ki konsène notre chère Haïti. Nou pral eseye wè ansanm avèk tout abone nou yo, yon ansanm d'errè ke Leta ayisyen fè nan sa ki genyen a metòd de prevansyon, desizyon k ap pran o nivo de gouvèneman pou ke nou evite ke nou frape pa viris sa, e si nou ta frape pou ke li pa ta genyen twòp enpak pou pwopagasyon an pa fèt de manyè trè rapid e pou l pa touche twòp moun nan popilasyon an. Sètadi nou pral retrase pou ou kèlke zerè ke gouvèneman sa li fè nan priz de desizyon yo. E w ap eseye pa konprann. E alafen, n ap gen chans tou pou ke nou mande ou pou ke ou pran dè prekosyon, pou ke ou trè pridan, paske la prudence est la mère de la sûreté. E nou nan yon faz plis ke jamè nou bezwen solidarite youn lòt, nou bezwen sere lè koud pou ke nou simonte eprèv sa a, ki se kowonaviris. Se yon viris ki kòmanse bay anpil pwoblèm nan mond lan. An nou di ou an pasan ke se yon viris ki gentan fè anpil, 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 anpil ka nan anpil peyi nan mond lan. Si nou touche Lachin, Litali, Litali gen plis pase 1000 mò deja. Gen Lèzetazini, genyen le Kanada, genyen la Repiblik Dominikèn ki vwazin nou ki touche, gen la Gwadloup ki gen plis ke yon trantèn de ka, genyen la Matinik, gen yon ansanm de peyi ki deja touche. Nou p ap ba ou bilan tout peyi yo, men sepandan, n ap di w ke jiska sèt prezant minit, il y a pas encore de cas confirmés en Haïti. E nou pral retrase ansanm avèk ou yon ansanm d'errè ke gouvèneman nou an fè e kisa tou yo ta sipoze fè rapid la pou evite ke nou sonbre e nan touman avèk viris kowona a. Erè yo pa anpil, men ce sont des erreurs ki grav e ki ka gen des répercussions, des retombées négatives sou tout peyi a e se popilasyon an ki prale prensipal viktim de erè gouvènmantal sa yo. An nou gade premyè erè lan, nou genyen la décision tardive du gouvernement par rapport à la fermeture des frontières. An nou gade ke Lachin, kote ke sa te pete, Lachin ki se yon peyi ki gen echanj komèsyal ak anpil grand pwisans nan mond lan, ak anpil peyi nan mond lan, Lachin genyen des échanges commerciaux. A la minit ke sa kòmanse fè bwi e tout peyi okouran ke Wuhan, ke Lachin gen deja frape pa kowonaviris, e majorite peyi yo kòm Lèzetazini pa egzanp, kòm Lafrans pa egzanp, yo fèmen fwontyè yo avèk Lachin. Yo pa resevwa e pwodwi, yo koupe echanj komèsyal la tanporèman pou evite ke yo menm yo vin sonbre nan touman avèk kowonaviris la. Lèzetazini fèmen fwontyè li depi 2 ou 3 semèn avèk tout peyi, pami yo gen gwo zalye kòm Lafrans. Lèzetazini fèmen. Li di ke avyon fransè yo ret lakay yo, li menm avyon pa l pa prale. Li pratikman pran dè prekosyon pou ke li sove kominote pa l la. Sepandan, nou menm, premyè erè la m di nou, se décision tardive du gouvernement par rapport à la fermeture des frontières. Non sèlman Leta ayisyen pran twò ta pou fèmen fwontyè yo, e Leta ayisyen tou pa, se kòmsi dirijan nou yo pa fè prevansyon. Et on dit souvent que prévenir vaut mieux que guérir. Il a fallu attendre pas mal de semaines aprè ravaj kowonaviris, gentan gen plis ke 1000 moun ki mouri an Itali, se lè sa a gouvèneman an deside seleksyone yon listing de peyi pou ke li fèmen fwontyè li avèk yo. Ann nou gade ki bò sa pral mennen nou, ann nou gade tou kisa ki gen kòm dezyèm desizyon ke gouvèneman, ke nou konsidere kòm erè, ke gouvèneman li pran pa rapò a sa ki genyen pou wè ak prevansyon sou kowonaviris la. Dezyèm lan se restriction au niveau de la décision ayant rapport à la fermeture des frontières. Poukisa gen yon ti listing de peyi seleksyone? Premye minis lan, Mesye Jude Joseph, li seleksyone le Canada, l'Europe, li seleksyone l'Amérique latine, li menm fèmen fwontyè avèk République Dominicaine. Sa se yon lis de peyi ke l di ke l fèmen fwontyè avèk yo tanporèman, jiska yon fason jis pou l fè prevansyon. Sepandan, anba tweet sa a, premye minis lan di ke fwontyè la rete ouvri pou Lèzetazini, paske gen dè zantant ke y ap jwenn avèk otorite amerikèn yo. Peu de tan aprè, li vin tweet pou l di ke otorite amerikèn yo, yo jwenn yon antant, y ap eseye depiste tout pasaje yo avan menm yo anbake yo pou mennen nan peyi a. Sepandan, ann gade kote desizyon sa a ka mennen peyi a. Majorite peyi ki nan lis ke nou fèmen fwontyè nou yo, anpil nan yo se de peyi ki nan stad 1 kowonaviris la. Pa egzanp, lè w pran fwontyè a Repiblik Dominikèn, lè nou te pran desizyon sa a, Mesye Jouthe, Repiblik Dominikèn potko gen 10 ka de kowonaviris. E Amerik Latin nan, yo pa renome kòm peyi ki nan stad 2, stad 3. Yo pa gen twòp ka de kowonaviris. Yo pa de zòn wouj. Yo pa menm gen eta durjans lakay yo. Sepandan, Lèzetazini tèlman ka grav nan kèk eta, pa egzanp La Florid, yo deklare l an emèjennsi, yo mete eta durjans. Yo kòmanse eseye pale de konfinman paske gen twòp moun ki kòmanse viktim de viris lan Ozetazini. Sepandan, se peyi sa a ke ou seleksyone, ou pa stope echanj yo, ou pa fèmen fwontyè pou li, moun ap antre sòti. Pandan nou ap pale la a, gen yon ka sispè de kowonaviris an Ayiti, e ki ta sanse te an vwayaj Ozetazini. Zanmi sa a, li ta rantre, li pibliye sou stati WhatsApp li ke li resanti prèske tout sentom yo, li genyen dè doulè, li genyen yon fyèv, li genyen yon tous ki sèch, eksetera. Li gen tou sa yo. Zanmi sa a, li mete tèt li an izòlman. E lè yo te fè apèl avèk MSPP nan Nò lan, yo eseye fè tès lan pou l, yo depiste l. Annatandan yo tann rezilta a, yo mande zanmi an, yo egzije l ankò yon fwa pou l rete an izòlman. Sepandan, zanmi sa se yon pwofesè nan inivèsite, nan kanpous inivèsitè nan le Nò, nan Limonad. Zanmi sa deja pase nan èpòt nou an. Li deja rankontre avèk ajan imigrasyon nou yo. Li deja pase nan espas kote pou l pran malèt li. Li moute taksi, l ale lakay li, li repran bis, l ale ankò Okap. Zanmi sa, li rankontre moun, li diskite a moun, se yon pwofesè. Lè l rive sou kanmpous la, ou pa konn a konbyen etidyan ke l diskite, ke l pale, ki echanj ki fèt, eksetera. Nou rete sèlman la pou ke nou priye pou ke rezilta tès sa a, li ta negatif. Si e sèlman si zanmi sa a, rezilta ta revele pozitif, se sur ke n ap di ke li soti dirèkteman de desizyon gouvèneman te pran pou l pa t fèmen fwontyè avèk Etazini. Zanmi an menm lòske l se Ayisyen, si e sèlman si desizyon an li te se yon desizyon drastik ke gouvèneman te pran pou fèmen pò li, fwontyè li ak tout peyi, zanmi sa t ap rete Ozetazini pandan sejou konfinman an, nou menm pèsonèlman li pa t ap ka rantre paske pa t ap gen vòl Etazini vè Ayiti. Twazyèm erè ke gouvèneman li fè, se yon karans ou di mwens absans total de kontwòl adekwa ki fèt sou vwayajè yo. Gen anpil moun ki met nan tèt yo, mwen gen anpil moun petèt ki patizan, ki pwo gouvèneman, ki poste sou rezo sosyal yo ke gouvèneman, ke nan èpòt lan, leta ayisyen mete dispozitif pou depiste moun yo pou yo konnen si yo gen kowona avan menm ke yo rantre. Sepandan, m retire sa nan tèt nou, se fo. Se pa depistaj ki fèt nan èpòt lan. Se yon sòt de flash, yo flache moun yo pou pran tanperati yo. Sèlman flache l pou yo wè tanperati kò moun nan. Men sepandan, li pa yon depistaj. Se sèlman si moun nan li gen viris lan, yon viris ki ka fè anviwon 4 jou nan gòj ou la. Si moun nan gen yon tous, yo ka flache l tanperati li, li pa pratikman monte. E sepandan, ou pral di ke moun sa, li safe, li ka rantre. Sepandan, peu de jours aprè, se yon viris ki gen yon peryòd denkibasyon ki tèlman long, anviwon 10 a 14 jou, peu de tan aprè, moun sa, li pral non sèlman malad e l pral kontamine lòt moun. Ann avanse pli lwen, ann fè yon apwòch ki pratikman lye ak reyalite lakay nou. Ann nou di ke gouvèneman ameriken an, li pale de konfinman e li mande pèp lan pou respekte prensip lan, pou ke yo eseye e fè restriksyon sou ansanm de sòti initil, yon fason pou ke yo kapab wè kòman yo ka evite pwopagasyon viris lan. Lafrans tou, aktyèlman la mwen k ap pale avè w la, m nan yon konfinman depi yè. Yo konfine, tout moun konfine, rete lakay, bay gouvèneman an opòtinite pou ke li menm li trete ka ke l gentan genyen yo e pou ke li pa pwopaje twòp sou tout teritwa fransè a. Men sepandan, lèse m di w, Ayiti. Gouvèneman sa yo ki pale de konfinman an, mèdam, mèdmwazèl e mèsye, abone chanèl la. Se de gouvèneman ki pa fèb. Se de zeta ki son fò. Yo ka pratikman pran desizyon mande moun yo rete an konfinman e yo genyen mwayen pou sibveni a bezwen moun yo kote yo ye an konfinman. Nou menm pèsonèlman nou pa kapab. Leta ayisyen pa menm ka pran swen tèt li kòm leta, paske enstitisyon nou yo, gade sa k sot pase la, dè polisye ki fezè la grèv pou lè movè trètman ke y ap sibi nan enstitisyon an. Dè pwofesè ki pa ka touche, dè medsen k ap fè grèv, dè anplwaye etatik ki pa ka touche. Sa vle di leta pa menm ka pran swen tèt li. Èske nou ka bay leta sa a, nou ka fè l kredi pou ke nou di kowonaviris ta rantre anba a, nou pral atann leta gon bagay ke l ka fè? Leta pa menm ka nouri pèp la menm, vwa se l ta di pèp sa rete an konfinman. Avèk ki mwayen? Nou pa gen lopital. Sa ki tris nan kowonaviris la, se pa sa ke nou ta swete, men sepandan m vle ouvri lespri nou sou sa. Depi plizyè deseni an Ayiti, Leta, sektè prive a, anpil moun ki gen mwayen yo, dè gran komèsan, dè gran antreprenè, atis, moun ki gen mwayen nan men yo nan peyi a, yo pa t janm panse a konstwi de trè bon sant ospitalye nan peyi a. Nou konn rezon an? Rezon an senp. Se paske kou yo gon ti tèt fè mal, yo pran avyon, y al Repiblik Dominikèn. Yo pran avyon, y al Kiba. Yo pran avyon, y ale Ozetazini Damerik, Kanada e otre. Mwen menm, nan jou dènye yo, mwen te Kiba. M vwayaje avèk pli ke 3 senatè, 3 palmantè ki pral lopital ak madanm yo, pitit yo. Nou moute menm avyon, nou gen chans fè ti echanj pale, eksetera. Nou sonje, nan yon deba ki te gen nan palman, te gen yon senatè ke m pa menm bezwen menm site non li, ki te genyen yon atak AVC, elikoptè te kouri pran l, kouri avè l nan lòt peyi. Paske sa pa t pwoblèm pou yo, paske prezidan de la repiblik lan, lè minis, lè direktè jenero, lè wo fonksyonè de leta, yo met nan tèt yo, kou yo genyen yon ti pwoblèm, kou madanm yo, kou pitit yo gen yon ti pwoblèm, menm pou akouche, madanm yo se lòt bò dlo ke y ale. Ironie du sort, kowonaviris lan, li mete lemond ajenou, e nou pa ta swete sa, si l rive Ayiti, li pral mete peyi an a nu. Paske ou p ap ka pran avyon jounen jodi a pou al trete lòt kote. Ou p ap ka pran avyon jounen jodi a pou di ke ou pral fè trètman an Itali. Ou pral fè trètman Ozetazini, ou pral Kiba. Non. W ap trete kowonaviris lan lakay ou. Nan bèl lopital ke w te konstwi yo. Nan gwo sant ospitalye ke w te deja fè yo. Se la a ou pral mennen madanm ou, pitit ou, lè wo fonksyonè, lè wo plase, lè direktè jenero, lè minis, lè pwo di gouvèneman, le prezidan de la repiblik, le premye minis, manm kabinè yo. Se la a ke n ap gen pou n al trete kowonaviris la. Chak moun, chak koukouj klere pou je ou pral trete lakay ou. Lè sa a, nou pral konprann sitiyasyon peyi a, nou pral konprann sò peyi a, nou pral konprann nan ki soufrans ke pèp la ye. Nou pral konprann lè Roody kòm atis te di w ke manman l mouri devan lopital Kanapevè pou 5000 pyas. Nou pral konprann kòman sitiyasyon an ye. Se pa sa ke nou ta swete. Mwen menm, m mande tout abòne chanèl nou, tout moun ki gen chans gade m. Pataje videyo sa a pou ke tout moun nan mond lan, tout Ayisyen k ap viv, kèlkeswa tèritwa ke l ye, gade videyo sa a. Nou bezwen gen yon priz de konsyans ki fèt jounen jodi a pou nou konnen ke nou pou kont nou. Pa gen leta ke nou ka di, ban m fè kredi, ban m konte sou leta sa a. Leta kontinye ouvè fwontyè la pandan Etazini gen anviwon 4000 ka lakay li. Etazini gen dè zeta ke l mete an urgence, an emergency. Pandan nou menm, nou ouvri fwontyè la, yo ka antre soti jan yo vle. Aktyèlman la, o nivo de la Martinique, o nivo de la Guadeloupe, sitwayen ki nan doutremè yo, nan dòmtòm yo, y ap kouri dèyè touris, y ap kouri dèyè etranje. Yo di ke la Martinique, la Guadeloupe ne sont pas des poubelles. Rete lakay nou, nou pa resevwa touris nan moman sa a. Sepandan, nou menm lakay nou, ou antre sòti, jan ou vle, jan ou pito. Jan m te di nan kòmansman videyo a, prensipal viktim nan, se pral kominote a. Prensipal viktim nan, se pral chofè taksi yo. Prensipal viktim nan, se pral ti machann yo. Prensipal viktim nan, se pral manman pitit, elèv lekòl yo. Se nou menm, moun ki bò wout yo, moun ki Pòtay Leyogàn yo, moun ki nan mache Kwabosal yo, mache Salomon yo. Se yo ki pral prensipal viktim nan. Mes chers amis, chers abonnés de la chaîne, tanpri souple, pran prekosyon. Mwen konseye nou pou ke nou di ke se mèt kò ki veye kò. Evite kontak initil yo. Evite foul. M konnen ke se peryòd rara. Anpil nan nou pral bezwen al nan rara. Anpil nan nou renmen ti klèb nou, nou renmen ti sourit nou, nou renmen ti plezi nou, nou renmen bò lanmè nou. Silvouplè, prévenir vaut mieux que guérir. M te di nou ke desizyon gouvèneman an, se te desizyon tardiv, ebyen mieux vaut tard que jamais. Ann wè si nou menm nou ka pwoteje tèt nou. Paske prezidan an pa menm ka pwoteje tèt li. Premye minis la pa menm kapab. Silvouplè, m fè videyo sa pou ke mwen konseye nou. Pran prekosyon ak lavi nou. Pran prekosyon ak tèt nou. Veye timoun yo. Fè yo lave men yo kontinyèlman, sanzarè. Kontinye pran prekosyon e evite bo, evite bay lanmen, evite tout kontak initil yo. Pèmèt omwen ke nou fè fanmi an li rete safe. Paske on grenn moun ki pran l nan fanmi an ka kontamine tout rès yo. Ann pa soti san nou pa bezwen. Mes chers amis, le monde à genoux. Coronavirus la mete le monde à genoux. Nou bezwen pran san nou jounen jodi a, sere les coudes, fon chenn solidarite pou ke nou wè kòman nou ka pwoteje pwòp tèt pa nou. Lè w pwoteje tèt pa w, lòt la pwoteje tèt pa l, nou pwoteje tèt nou, gen chans pou ke nou evite ke maladi a li pwopaje. Nou bezwen pran prekosyon. Nou te deja nan yon peyi ki te gen karans de vivre ensemble, ki te gen karans d'harmonisation. Pa t gon koyezyon sosyal antre tout sektè yo. Toujou gen moun ki di m se moun anwo, sa di m se moun anba. Toujou gen moun ki di ke entèl pa nan klan m, entèl nan sektè pa l, nou sektoryèl, nou klanik. E kowona a, se yon maladi ki vin ranfòse tout sa yo, paske moun nan pa pran pa ak moun ki malad. Ou touse sèlman moun nan nan kontak ou. Sa vle di nou te sipoze gen yon gouvèneman, yon gouvèneman ki konsyan, ki kapab, ki plizoumwen pran dè dispozisyon ki ale nan enterè tout kominote a. Mezanmi nou pa gen yon bon lopital, nou pa gen yon bon sant ospitalye pou resevwa. Nou pa gen yon kote ke nou ka mete moun vrèman an izòlman. Menm si nou ta gen yon kote l pa ekipe. Konbyen kabann? Nou t ap tande yon konferans de près, youn nan responsab leta yo t ap di ke yo gen 200 li. 200 kabann pou tout yon popilasyon? Nou bezwen pran konsyans. Ka nou pi grav ke tout lòt peyi ki kòmanse frape yo. Ka nou pi mal, ka nou pi grav. Nou gen pwoblèm medsen, nou gen pwoblèm lopital, nou gen pwoblèm ekipman. Sa vle di, nan ki ka nou si maladi sa a ta rantre anba a? E nou pa egzante paske jan gouvèneman an kanpe la a, touris k ap sot vè Lèzetazini, fwontyè la, yo ekri sou papye ke yo bouche l, nou gen dè imaj kote ke sitwayen yo, ayisyen yo pase nan rivyè la ilegalman pou ke y al apwovizyone. Nou pa pwodui anyen. Nou pa gen anyen. Tout peyi ka di y ap fè konfinman, y ap fèmen tèt yo, paske yo granmoun tèt yo, men nou menm nou pa kapab, paske nou depann totalman de leksteryè. Yo ta di ke yo kanpe transfè yo la a. Lè mezon transfè a pa ta fonksyone, Ayiti gen pwoblèm. Paske selon tout rapò, 50 pousan de sòm de lajan ki fè bouje ekonomi nasyonal nou an depann de transfè dè etranje. Silvouplè. Yon priz de konsyans. Ann eseye wè sa nou, sa, èske nou konprann nan ki sitiyasyon ke n ap viv la. Pou rezon sa, nou mande chak moun pou ke nou konsyan de sitiyasyon an e kòmanse pa pran prekosyon pèsonèl. Bò lakay pa w, anndan fwaye pa w, nan katye pa w, ann eseye wè kisa ke nou ka fè avan menm ke nou frape pou evite, si nou ta frape, pou l pa ta pwopaje, pou l pa gen twòp ka de mò, pou l pa gen twò viktim nan kominote nou an. Mèsi ak tout moun ki t ap swiv videyo a. Nou ba w randevou pou yon lòt videyo. Pa ezite abòne si w poko fè sa. Kòmante videyo nou yo, di nou sa w panse. Paske sa enterese nou anpil pou nou gen avi pa ou menm k ap gade nou yo. Pataje videyo a pou fè plis zanmi w, plis moun benefisye de travay la, de pawòl yo. Pa bliye, nou retrase yon ansanm dèrè ke gouvèneman an fè nan kesyon prevansyon sou kowonaviris la. Nou di nou ke dabò, li pran desizyon an twò ta pa rapò a fèmti fwontyè yo. Nou di w answit, li gen restriksyon ki fèt nan desizyon ke l pran an. Pa t sipoze gen peyi ke yo retire kòm Lèzetazini ki se yon zòn wouj tou pou kowona a. Jiskaprezan echanj yo ap kontinye avè li. E karans ou absans total de yon kontwòl adekwa moun k ap antre nan èpòt lan, moun k ap antre nan pò, nan fwontyè nou yo. Ki kontwòl ke yo egzèse sou yo? Fwontyè nou an, kisa ki koz ke Ayisyen yo, kisa ki koz ke frè n sè nou yo pase nan rivyè la pou al apwovizyone an Repiblik Dominikèn de manyè ilegal? Paske fwontyè nou yo pa sekirize. E gen yon kò yo rele Polifwon, ki wòl li, ki itilite l? Sa a, se pou yon lòt videyo. Mèsi a tout moun, rete sou chèn nan, n a kwaze nan yon lòt solèy. Non m se Watson Germain. Ale, tchao. Tankou timoun ki mare fache.